Bonjou, bonswa medam e mesye, sa pral depann a ki lè w ap gad videyo m nan. N ap di w byenveni sou chanèl Gérard Benz lan. Nou pral lage yon lòt videyo la ankò ki se 7 jwè ki se espwa foutbòl la. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Nou retounen aprè poz la, nou vin prezante w mesye sa ou wè n ap gad la, yon jèn timoun ki gen yon 16 an oubyen yon 18 an yo, il est surnommé Karamoko Dembélé. Misye ap jwe nan Celtic Glasgow. Li fè anpil, anpil, anpil bagay. E nou kwè mesye sa ka menm rive demen dans le futur, misye ka tounen yon gran, gran, gran jwè. Mesye sa ka tounen yon gran, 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 gran jwè demen. Mesye sa depi a laj de 16 an, l ap fè pale de li. Bon, e lè l kòmanse jèn menm. Lè l kòmanse antre nan laj 10 an, l ap fè plis pale de li. Mesye sa ki gentan chwazi pou peyi l ap jwe a, ki se Langletè, Karamoko Dembélé, a 16 an, l ap jwe nan Celtic Glasgow nan peyi Ekòs. A ki fè anpil, anpil pale de li a laj de 16 an. Mesye sa ki fè anpil, anpil, anpil pale de li nan mond foutbòl la. E nou kwè se swa youn nan gwo jwè l ap ranplase, nou kwè l ka ranplase youn nan gwo jwè nan mond foutbòl. E nou kwè li se youn nan espwa mond foutbòl la. E a laj de 16 an, piti sa kòmanse ap fè anpil, anpil pale de li. Dezyèm jwè n ap gen pou nou pote pou nou, pou ou se Xavi Simons. Xavi Simons ki fèt le 21 avril 2003 nan peyi Lawoland. Nan peyi Lawoland, mesye sa gen, piti sa gen 16 an sou tèt li, e li kòmanse ap fè anpil, anpil, anpil bagay. Kwè mesye sa ka menm rive e lè demen, nou wè depi lè l tou piti, li gen jès Iniesta e kontwòl drib li se Xavi. Li ka fè anpil, anpil, anpil pale de li. Pou le moman, l ap jwe nan PSG, l ap evolye nan PSG. Li gentan antrene avèk gran ekip PSG a. Li antrene avè l e mesye, li gentan ap fè anpil, anpil, anpil pale de li. Se te an Espany, Barcelone vann li bay PSG, misye ki te jwe Youth League la. Premye gòl li fè pou PSG fas a Real Madrid nan UEFA Youth League. Misye make yon gòl, misye kòmanse ap fè anpil, anpil pale de li. Mesye sa fè anpil, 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 anpil pale de li. Twazyèm jwè nou ap gen pou nou pote pou ou se, ki se espwa mond foutbòl la, li pa lòt ke Rodrygo, Rodrygo Goes. Li se Rodrygo Goes. Mesye sa ki fèt o Brezil. Aktyèlman la, mesye sa ap jwe e gentan jwe pou U17 an Brezil la. Mesye sa ap jwe nan klèb Real Madrid la. Mesye sa ki gentan make gòl pou Real Madrid. Sa ka fè anpil, anpil, anpil pale de li. Nou kwè sa ka tounen yon bon, yon gwo jwè demen. Pa sonje m te di w sa. Pa sonje m te di nou sa. Sa ka tounen yon bèl, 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 gwo bèl jwè demen si Dye ve. Depi a laj li a, li kòmanse ap fè anpil, anpil, anpil pale de li. Katriyèm jwè nou gen pou nou pote pou ou pa lòt ke, katriyèm jwè nou gen pou nou pote pou nou, pou ou, li pa lòt ke jwè sa w ap gade la. Anpil moun konnen li, jwè sa ap jwe nan Real Madrid, li kòmanse ap fè anpil, anpil pale de li. Gen youn ki di se nouvo Robinho Real Madrid la. Li répond au nom de Vinicius Junior. Ta fè anpil, anpil, anpil pale. Tite te rele l pou jwe pou Brezil nan match amikal. E Pewou, Brezil te gen pou jwe avèk Pewou e la Kolonbi. Men mesye sa te two bon, men li poko, li pa t jwe. Men pou le moman, nou ka di li poko jwe pou ekip senior Brezil la. Sa ki gentan fè anpil, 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 anpil pale de li a laj de 18 an. A laj de 18 an, mesye sa t ap jwe nan ekip Flamengo a. Senkyèm jwè nou pral gen pou nou pote pou nou pa lòt ke, nou pral gen pou, senkyèm jwè nou pral gen pou nou pote pou nou ki se espwa mond foutbòl la, pa lòt ke Joao Félix a 19 an. A 19 an sèlman, mesye sa fè anpil, anpil, anpil pale de li. Mesye sa te nan Benfica, sezon sa l travèse nan ekip AT Madrid la, mesye sa ki te kòmanse ap fè anpil, anpil pale de li. Manchester City te vle l, Atletico te vle l. Men, ekip sa li deside al nan AT Madrid. Joao Felix, misye se yon pòtigè. Misye gentan jwe pou seleksyon senyò la avèk Pòtigal la. Gen anpil moun ki rele misye nouvo Luis Figo pòtigè a. Misye ap jwe nan Atletico Madrid. Sizyèm jwè nou gen pou n pote pou ou, li pa lòt ke Jadon Sancho. Mesye sa fèt an Angletè, l ap jwe nan, aktyèlman l ap jwe nan Borussia Dortmund. Li te nan akademi klèb Manchester City a, l ap jwe nan Borussia Dortmund. Kounye a, li gentan kòmanse ap fè anpil, anpil, anpil pale de li, se Jadon Sancho sa, e ki se, li fèt an Angletè. Li gentan fè anpil, anpil pale de li, sitou nan ekip Borussia Dortmund nan, li bay anpil, anpil, anpil ekip pwoblèm. Misye ka fè anpil, anpil, anpil pale de li. E sitou li bay anpil gwo ekip pwoblèm. Lè l ap jwe fas a Bayern, lè l ap jwe fas a ekip lan, se make mesye sa yo, nou konnen pral gen Lig dè Chanpyon demen fwa, e defansè Inter yo fè misye anpil, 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 misye se yon danje. E li se yon fiti enòmeman. E sa se yon fiti enòmeman jwè foutbòl ki ta fè anpil, anpil pale de li a laj de 20 an. Jadon Sancho fè anpil, anpil, anpil pale de li, l ap jwe nan Borussia Dortmund nan. Setyèm jwè nou pral gen pou, setyèm e dènye jwè nou gen pou nou pote pou ou se Ansoumane Fati. A laj de 16 an, se kòmanse ap fè anpil, anpil, anpil pale de li. Anpil, anpil, anpil pale de li. Mesye sa ki gentan jwe 4 ou 5 match pou ekip FC Barcelone nan. Li gentan jwe pou ekip U21 espanyòl la. Li ka fè anpil, anpil, anpil pale de li an Espany. Yo menm rele l le nouveau Raúl espanyòl. Sa ki fè anpil, anpil pale de li a laj de 16 an. Ansoumane Fati. E ki gen kontwòl de drib li. Mesye sa, li pot nimewo 30 an nan FC Barcelone. Mesye sa fè nou raple jèn Messi lè l te piti. Konsa l te ye tou, li te pot nimewo 31, te pot nimewo 31, li te, sa fè anpil, anpil, anpil pale de li. Mesye sa, Ansoumane Fati, nou kwè, n ap di l bòn chans pou mond foutbòl la. E nou ta swete pa gache karyè l. Se la nou fini avèk enfòmasyon nou te pote pou ou a. Nou swete w abòne a chèn Gérard Benson. Si w gentan renmen videyo a, like li e ekri kòmantè epi pataje l. Fè sa pou nou, pou nou ka pot lòt pi bèl videyo pou ou toujou. Abòne ak chanèl mwen an ki se Gérard Benson. Merci beaucoup, à la prochaine.